Ou fout chita la, ou fout chita la. A migrasyon. Bèl bòs. Avè m ou pale, kolonn? Wi, fòk sa avanse bèl bòs. Ki pwoblèm sa mwen avè nou an bann ayisyen parèy mwen yo sa? Maten an m chita, m al chache travay. Imigrasyon nan mouda moun. Yo di m ti rivyè sa pa konn gen imigrasyon, men m chita ladan l la pou m wè si m te ka jwenn anpe moun m te ka fè kòb vini manje m nan jodi a. Sèl rat travay m pran nan sa. Depi maten m ap kòde. Ay. O Jezi, voye yon moun sou mwen non. La blanch pa ka jwenn yon grenn moun non. Li shock you. O Letènèl, voye yon moun sou wout mwen non. M pa wè kote yon grenn moun ap pase la mesye. Se menm nan kouri menm sandal mwen yo pran mesye. Oh oh bèl manman. Sa gen mesye? Bèl manman avanse m pale w. Bon sa pou fè m pou m avanse a? Ah lavi a pa bon pou mwen menm depi maten m la m pa jwenn anyen m al travay imigrasyon fè moun kouri m just bezwen yon ti charite nan men w bèl manman. Charite? Se sa yo di m ap mache fè, charite moun? Sa vle di w pa ka lage yon ti algo nan men m yon ti kòb? Sèl w algo vle? Sèl sa nou ap mache fè, chita bò lari pou nou mande. Nou p ap janm fè anyen minm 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 minm. Ban m deplase de pou w al sou teren. Ou alò ap mande mal, lè w ap mande malerèz sa yo tou fè pòz yo, pòz yo bagay, yo ka wè pi mal ke mwen. Bon m pap dekouraje non. Yon ti chita la ankò pou mwen. Bèl bòs. Avè m ou pale kolonn? Wi, fòk sa avanse bèl bòs. Ki pwoblèm sa mwen avè nou an bann ayisyen parèy mwen yo sa? Jezi! E pa w rele m lè fini w ap di m e pwoblèm sa w rayi avèk nou bann ayisyen parèy mwen. M gentan konnen m se ayisyen wi zanmi. Ou konnen grangou a pa fèm depale, ou konnen depi maten m nan lari m pa jwenn anyen menn. Grangou? Sa gon ti bagay nan men m nan. Bon, sa sa ye la? Ebyen sèl sa m gen nan men m, ou mande m lage yon bagay nan men m, m t ap ba ou l. Se pa bezwen nan men w monchè. Lage yon ti bagay nan men m patwon, oh la w ap panse. Yo, kijan w rele kolonn? Tout sa yo ladan l tou pou al vann mwen. Ou pa bezwen voye. Ou deplase la pou m malere. M ap voye lapolis nan mouda w kounya. Pase, pase kaka. Rale kò la figi kabrit. Antouka m gen 2000 pèso ladan mesye. M bezwen fè l rive 6000 m pa kapab. M chita la depi maten m ap brase m pa ka jwenn anyen m fè. Se fè m dekouraje mande wi menn. Men kanmenm m ap fè yon ti tan la ankò. Depi m pa jwenn fè fwa se a m ap lage pye m. Misye pral kraze peyi a. Ou fout chita la, ou fout chita la. A migrasyon.